Bonjour, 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 fanatik Koze Jèn. Jan ke n ka konstate l nan tit la, kòman w kapab arive wè yon mesaj WhatsApp ke yon zanmi fin voye pou ou, ta sanble yon lòt bagay pase nan tèt li, li chwazi siprime l. E ke ou menm pa kiryozite, ou ta renmen konnen sa zanmi sa te ekri pou ou, ebyen se egzakteman sa ke w pral wè nan videyo jodi a. Pa bliye abòne avèk kanal la pou w kapab toujou jwenn videyo nou lè nou poste yo, epi pa ezite aktive notifikasyon an de fason aske pou w ka resevwa yon ti mesaj pou di w, ah, Koze Jèn poste yon lòt videyo, epi ou menm pou w pa pèdi anyen. Nou konnen l deja, kèlkeswa sa ke ou genyen aksè pou fè a WhatsApp e ke se pa WhatsApp ki bay pèmisyon pou fè l, ou oblije pase yon lòt chemen. Ebyen jodi a, nou pral montre w kòman e ki lòt chemen ou sipoze pase pou w kapab konnen ki mesaj moun sa a te voye pou ou. Ann ale. Premyèman, w ap bezwen yon aplikasyon. Ou prale sou Play Store. Epi, bon, nou ka wè l tou afiche la, ki se Notification History Saver, ki se yon aplikasyon ki pral pèmèt ke ou anrejistre kèlkeswa sa moun nan ta voye pou ou e ke l ta chwazi siprime l otomatikman. Ou klike sou aplikasyon an pou enstale l. Nou ka remake ke mwen menm mwen deja genyen l sou telefòn mwen e ke m pa bezwen enstale l. Ou menm lè w fin enstale aplikasyon an, w ap klike sou otorizasyon pou otorize aplikasyon an. Epi nou pral fè yon ti egzanp pou w kapab wè. Bon, pou fè egzanp sa a, nou genyen 2 WhatsApp sou telefòn nou. Pa egzanp, ann chwazi WhatsApp sa a. N ap chèche yon zanmi nan kontak nou, ki se Jeffy One. Ok, Jeffy One. Jeffy One an liy. E ke nou pral voye yon mesaj bay Jeffy One. Bon, Jeffy One te an liy, Jeffy One desann. N ap voye yon mesaj bay Jeffy One. Ok, nou voye mesaj la. Ou kap remake ke mesaj la moute sou lòt WhatsApp la. Egzakteman. Sa k gen la Jeffy One. Li moute sou lòt WhatsApp la. E ke non, se pa t sa m te anvi di Jeffy One, osinon m pa t anvi ekri Jeffy One. Epi, m moute, mwen siprime. Nou konnen l deja, ou fè supprimer pour tous. Ou siprime mesaj la. Kounye a, kisa k pase? Jeffy One li menm, ki gen aplikasyon an aktive sou telefòn li, kisa k pral pase? Ann remake, sipozon ke se nou menm ki gen aplikasyon an aktive sou telefòn nou. Nou pral sou lòt WhatsApp la. Nou moute sou lòt WhatsApp la, kisa k pase? Men Koze Jèn voye yon mesaj pou nou, ce message a été supprimé. Kounye a, kòman m kapab fè pou m wè mesaj sa a? Ke Koze Jèn fin voye mesaj la pou mwen, epi l chwazi siprime l. Ebyen, kisa? W al sou aplikasyon ou te gen ki aktive a. Nou konnen non komèsyal li se Notification History Saver. Men sof ke lè w fin enstale l sou WhatsApp ou, l ap parèt konsa. Ou klike sou li. Nou wè premye mesaj sa, ce message a été supprimé. Sa vle di se mesaj nimewo sa fin voye pou mwen an l siprime. Men kisa mesaj la te di? Ann gade dezyèm sa, se sa k gen la Jeffy One. Kidonk mesaj la rete sou telefòn mwen menm si moun nan chwazi siprime l. M espere ke m te ede nou ak ti videyo sa. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. Pataje l avèk zanmi w e ke w va ede yon lòt moun menm jan mwen menm tou m ede w. Tchaw!